Avanse, avanse, avanse. Ayiti pou Ayisyen! Pèp ayisyen! Tout sa k sove a sove pou n al di avèk enperyalis la, non avèk enperyalis. Nou vle pou peyi nou mache, pou peyi nou gen lapè, pou peyi nou gen sekirite, pou tout moun kapab viv tankou moun. Se sa ke nou menm revandikasyon nou an ye. Yon minit silans! Yon minit silans, silvouplè! Yon minit silans! Yon minit silans, silvouplè! Jezi! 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 Gade! Gade! Pale nou deyò la! Nou deyò la! Nou deyò la! Ki t ap batay pou lavi. Se te yon jèn dam ki te kwè ke peyi sa a, fò nou retire l kote l ye a. Ebyen, jounen jodi a, 28 jiyè 2021, sa fè 206, sa fè 106 an depi bòt meriken te sou do peyi sa a. Yo kite ba nou yon lame, e lame sa a se de koudeta an koudeta ki t ap fèt nan peyi a. Jounen jodi a, Etazini kontinye sipòte Jovenel Moïse pandan tout manda l la ki kraze tout enstitisyon nan peyi a. E jounen jodi a, nou rive nan yon kafou kote okenn enstitisyon pa ka kanpe pou asire la kontinite de Leta. E se sa k fè nou kwè ke pa gen wout pa bwa, se yon konsensis avèk tout fòs nasyon an ke nou dwe jwenn pou ke tout peyi a anbake ladan l pou ke nou soti peyi a nan tou san fen sa kote l ye a. Nou felisite tout militan yo, nou felisite tout dirijan yo ki konprann ke batay la pa dwe rete la. Pèp k ap goumen pa janm pèdi batay. Mèsi. Nan non pèp ayisyen, nan non tout militan k ap batay. jou 28 jiyè a se yon gwo jou li ye pou peyi Dayiti. Kote blan meriken te debake, vin okipe nou, e pou jis kounye a pye yo sou kou nou, se yo nou wè ki prèske deside nan tout bagay k ap fèt nan peyi Dayiti. Jodi a la nou vin di non, nou vin di aba ak lokipasyon. Epi tou nou vini mande jistis pou tout krim, pou tout masak ki ap fèt nan katye popilè yo. Nou vin mande jistis poukisa se katye popilè ki toujou gen moun ap mouri, fanm, timoun, ti bebe, fanm ansent, gason, jèn gason, granmoun. Nou vin mande jistis pou yo. Moun Lasalin, moun Tokyo, Dèlma 2, Dèlma 6, Dèlma 4, moun nan Maya, nou mande jistis pou yo. Nou mande jistis pou moun Gran Ravin, moun Matisan, spesyalman. Kochon ap manje, chen ap manje pou jis kounye a Leta ki swadizan di li nan peyi a la, li poko janm pran dispozisyon pou retire moun yo nan lari. Gen fanm ki tou ansent, k ap akouche nan lari, ki pa menm gen yon ti moso twal pou yo vlope timoun yo. Jodi an, jodi 28 jiyè sa a, nou vini, nou vin mande jistis pou moun sa yo. Nou mande gouvènman sa a, ki di li sou pouvwa a, kisa l ap fè, kisa l ap fè. Epi gang PHTK sa yo, nou mande pou yo kite peyi a. Bay peyi a yon chans, paske nou tout se pitit tè peyi a nou ye, nou dwe viv, nou dwe viv tankou moun, nou dwe gen sante, nou dwe jwenn edikasyon. E m ap tou pase yon mesaj, edikasyon nasyonal pou yo panse avèk elèv nan Bèlè, elèv Lasalin, elèv Tokyo, elèv Matisan, elèv Gran Ravin ki pa ka al nan egzamen, kisa y ap fè pou yo? Elèv sizyèm ane yo ki ta sipoze konpoze nan klas, yo konnen timoun sa yo pa konpoze nan klas, kisa y ap fè pou yo? Èske paran yo pral peye yon lòt ane pou yo, pou yo refè sizyèm ane a? Epi nou mande jistis, nou mande jistis, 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 jistis! Se yon santiman de tristès, an menm tan, yon santiman de jwa. Paske jodi a, n ap selebre lavi tout moun rejim PHTK a asasine, an patikilye gouvènan Jovenel Moïse yo. E se nan optik sa a ki fè nou la a, pou n selebre lavi moun sa yo, tout moun ki disparèt. Pa bliye jodi a, li make 2 bagay enpòtan nan peyi a, nan istwa peyi Dayiti. Premyèman, jodi a fè 11 mwa depi ke bandi san fwa ni lwa te asasinen le bâtonnier de Port-au-Prince, Mèt Dorval, a anviwon 2 500 mèt de kay ansyen prezidan Jovenel Moïse. Jodi a tou, fè 106 an depi ke lenperyalis ameriken te mete bòt yo sou kou pèp ayisyen an. Enben nou la pou n selebre e komemore gwo evenman sa yo. Se nan optik sa ki fè nou la nan Dèlma 32 pou nou selebre lavi moun sa yo e pou n fè yon apèl de memwa pou tout jèn gason a jèn fanm nan peyi Dayiti pou konnen ke kisa n te pase, kisa okipasyon amerikèn nan te fè nou, ki mal ke yo te fè nou. Dabò, avan ke yo te debake Marine sou sòl la Okap, enben kisa yo fè? Yo te debake, y al pran rezèv nou, lò avèk kouwòn Faustin Soulouque te genyen nan ansyèn BRH a sèt epòk. Enben nou la pou n fè rapèl de memwa sa yo pou pèp ayisyen, pou jèn gason, jèn fanm ki pa gen lontan depi ke yo fèt, depi ke y ap swiv politik peyi a. E nou depoze jè flè sa, nou limen bouji lan memwa tout moun ki mouri nan peyi a, Evelyne Sincère, tout polisye ki asasinen, tout moun ki asasinen, tout moun ki kidnape, se nan memwa moun sa yo. Nou vle di yo ke yo vivan pami nou e n ap goumen o nivo sektè demokratik, o nivo MOPOD, o nivo DIPOD, o nivo MOPOD, o nivo Konbit, o nivo Fòs Kanapevè, Alyans Pèp, tout fòs politik, tout òganizasyon de baz pwogresis yo, avèk etidyan pwogresis yo, pou yo kapab jwenn jistis e reparasyon. Konnen ke lè ou gon pwòch ou ki disparèt, kèlkeswa sa w ba li, enben ou p ap ka ranplase moun nan. Men omwen, si yo jwenn jistis avèk reparasyon, m panse ke y ap wè ke Leta, administrasyon ki pral vini an, te panse avè yo, paske moun sa yo mouri, yo kite pitit, yo kite madanm, yo kite frè, yo kite sè. Enben, se rezon sa ki fè nou la jodi 28 jiyè 2021 an, pou nou selebre lavi moun sa yo e pou n fè. Jodi a, prezans nou menm Pèp ayisyen an, militan Petro Challenger, pati politik, òganizasyon de baz, nou prezan e nou la nan kad yon omaj pou nou selebre lavi moun sa yo ki tonbe, men zèv yo ap rete, rèv yo ap rete. Nou la pou nou voye yon siyal tou bay lemond antye avèk moun jodi a ki konprann yo kapab twouble lemond, ki vle fè Jovenel Moïse pase kòm yon inosan. Fò n di yo, jodi a, Jovenel Moïse, wout ou wè nou sot fè depi nan 32 rive la devan kay Netty, devan kay Diego, se yon fason pou nou moutre avèk lemond ke se dènye kote nan katye popilè ke Jovenel Moïse te bay lòd pou yo fè masak. Nou la pou nou di avèk lemond, sa Jovenel kite kòm zèv, se masak nan katye popilè, se koripsyon nan bwat leta, se tire sou pèp ayisyen an, se federe gang, se rann peyi Dayiti vin envivab. Nan sans sa, nou voye yon siyal bay tout moun, bay tout lemond, pou n di moun k ap eseye konpare Jovenel Moïse avèk anperè a, ki se Jean Jacques Dessalines, pou yo pa janm fè bagay konsa ankò, pou yo konnen zèv Jovenel Moïse, se yon kriminèl li te ye, se te yon dilapidatè, se te yon blofè, se te yon moun ki t ap masakre moun. E ke mobilizasyon an lanse yon fason pou ke pèp ayisyen an kapab pran desten l an men, pou l di blan, pèp ayisyen an, granmoun, Ayiti se yon peyi souvren, se nou k ap pran desten nou an men. Nan kad sa, nou mande pou chak moun, pati politik, òganizasyon, sosyete sivil, pou yo fè yon akò enklizif, pou ke tout moun siyen pou yo dote peyi a de yon gouvènman konsansis, de yon gouvènman antant pou tout moun ladan l, pou n met peyi a sou ray. Mèsi, se yon plezi. Jodi a, tout òganizasyon de baz yo, Fòs Dèlma, Sektè Demokratik, tout lòt yo, nou konsyan ki se yon gwoup Petro Challenger, tout lòt moun k ap batay pou yon lavi miyò, nou te kòmanse yon batay, men yo t ap entimide nou avèk anpil masak. Nou chonje moun Lasalin te di Jovenel p ap ka desann Lasalin nan Pon Wouj 17 oktòb 2017. Men Jovenel te voye fè masak sou moun Lasalin. Depi lè sa a, tout pouvwa, tout gouvènman met tèt yo ansanm pou yo fè masak sou pèp ayisyen an. Se nan menm kad sa a, Gaby Geffrard, moun Dèlma 32, Netty, Diego, yo mouri. Se apre moun sa yo, Jovenel li menm, akolit phtk yo tiye l. Men kisa n ap di? N ap di pèp la, diskou nou te genyen lè nou t ap mete moun Lasalin deyò, diskou nou te genyen lè nou t ap mete moun Bèlè deyò, nou t ap di yo, fòk gen yon tranzisyon nan peyi a, fòk gen yon tranzisyon koupe fache. Nou te di yo sistèm nan bout, fòk sistèm sa a kase. Èske jodi a nou pral antre nan yon gouvènman tèt anba sou lanmò Diego, sou lanmò moun Lasalin yo? Nou di non. Se sa k fè nou pa rekonèt ankenn minis ki la a. Nou pa rekonèt ankenn gouvèneman ki la a, paske fòk batay la kontinye pou pwosè Petwokaribe a fèt, pwosè Dèmalòg fèt, pou moun Lasalin yo, Diego, tout jounalis yo jwenn jistis. Lè sa a, nou menm, n ap di tranzisyon sa a se yon tranzisyon de ripti, lè sa a ap gen dyalòg nasyonal. Men, tout nèg k ap pase pa anba tab, nou tande Lanbè, 2 Lanbè, 3 Lanbè, nou di nou pa rekonèt ni Lanbè, nou pa rekonèt ni Ariel, se pèp la ki pou fè konsensis la, sosyete sivil la, sektè demokratik, tout opozisyon an pou di men ki kòman peyi a pral dirije pou tranzisyon de ripti lan fèt. Se Jean Timanis. Mèsi. E jodi a li klè ke jodi a.